Non mwen se Pastè Ernest Saint Jean. M kontan pou m gen ou avèk nou nan seyans sou liv Apokalips la. E sonje byen nou te fè entwodiksyon an deja. E sa se dezyèm pati a. Kounye a sa n ap fè, n ap antre an pwofon nan liv Apokalips la. Si w gen Bib ou, ou gen yon kaye, m mande w tanpri, mete l deyò pou w kapab pran nòt. Paske li enpòtan pou w ekri tout sa n ap di w yo, non sèlman pou w ka aprann pou tèt ou, men ou ka bay yon lòt moun. Nan entwodiksyon liv jeneral pou liv Apokalips la, nou te di w ke tèm santral ke nou tire de Apokalips se tan an li pwòch. Li enpòtan pou nou ki aksepte Kris kòm Sovè pèsonèl pou nou konnen nan ki tan n ap viv. Dabò, tan ke n ap viv se dènye tan, kote pwofesi ap akonpli. E anpil moun ki nan legliz yo, yo ap taye banda, yo bliye ke tan ke n ap viv la se yon tan ki pwòch. Li bon pou nou konn ki tan ki pwòch, premyèman, pou nou kapab reyèlman veye sou vi espirityèl nou. E dezyèm bagay, pou nou kapab kòmanse ka anonse levanjil de gras la a tout moun ki poko konnen l. So, an nou derape, sonje byen tan an li pwòch e nou pral esplike sa sa vle di pa tan an ki pwòch. Men avan ke nou kòmanse, youn nan baz or fokis ke m gen pou ou maten an, se premye pati liv Apokalips la, se avè l n ap derape, ki di bagay sa yo ke nou sot wè yo. M ap repete l ankò, premye pati a se bagay sa yo ke nou sot wè yo. Li kòmanse, n ap wè li, n ap al ba l pli an detay sou li, men youn nan fokis ankò se pwològ liv Revelasyon an. Lè nou pale de pwològ, n ap pale de entwodiksyon liv Revelasyon an. Se pwològ la kòm premye pati ki ap kòmanse nan chapit premye, vèsè 8. E sa n ap fè pou ou, n ap etidye senpleman chapit premye, vèsè 1 a 6. E nan lòt okazyon, nou va ba w plis an detay sou vèsè 7 a 8 la. E youn nan bagay ki nou vle atire e konesans ou, se pwoklamasyon karakteristik liv Revelasyon an. An nou wè pwoklamasyon karaktè, ki karaktè liv la? Se sa nou vle pale e l ap kòmanse nan chapit premye vèsè 1 a 6 kòm m te di w deja. Men avan nou fè sa, n ap al li tout Apokalips. Si w gen Bib ou, an nou li ansanm. Vèsè premye, Men revelasyon Bondye te bay Jezikri pou te fè sèvitè l yo konnen sa ki gen pou rive avan lontan. Se Jezikri menm ki te voye zanj yo bò kot Jan, sèvitè l la, pou fè l konnen tout bagay sa yo. Se mwen menm Jan, se menm Jan sa a k ap rakonte sa l te wè. Li rapòte mesaj ki sòti nan Bondye ansanm avèk verite Jezikri te fè l konnen an. Benediksyon pou moun k ap li liv sa a. Benediksyon pou tout moun k ap koute pawòl mesaj ki sòti de Bondye, pou tout moun k ap obeyi tout sa ki ekri nan liv sa a. Paske pa rete lontan pou bagay sa yo rive. Se mwen menm Jan k ap ekri sèt legliz ki nan pwovens Lazi yo. M ap lapriyè pou nou ka resevwa benediksyon ak kè poze ki sòti nan Bondye. Li menm ki la, ki te toujou la e ki gen pou vini an. Benediksyon ak kè poze ki sòti nan sèt lespri yo ki kanpe devan fòtèy li a. Benediksyon ak kè poze ki sòti nan Jezikri tou, li menm ki te bay verite a jan li ye a, li menm premye pitit ki sòti leve vivan nan lanmò an, li menm ki chèf tout wa ki sou latè. Kris la te renmen nou, ò li renmen nou, li bay san li lè li te mouri pou li te ka delivre nou anba peche nou yo. Li fè nou tounen wa ak prèt pou sèvi Bondye Papa li. Se pou li tout lwanj ak otorite pou tout tan e pou tout tan. Amèn. Now, sa se. Sa nou pral li, se sa nou pral detaye. Ann nou wè 11 karakteristik ki fè nou konprann egzakteman inik liv Revelasyon an. Gen 11 karakteristik ki fè nou konprann, byen konprann egzistans inik liv la. Premye a se nati esansyèl liv Revelasyon an. M ap repete l ankò, se esans natirèl liv Revelasyon an. Esans liv la, nati li, se sa n ap pale. E nou va wè sa nan Apokalips chapit premye, vèsè premye a. Men revelasyon Bondye te bay la. Pou Jan te kapab ban nou karaktè liv la, premye bagay li kòmanse avèk li, se li di, men revelasyon Bondye te bay la. So sa nou wè, karaktè li, esans nan se yon liv ki revele a nou. Revelasyon soti nan mo grèk ki vle di apokalipsis, ki sinifi dekouvri ou devwale oubyen revele. Nan sans laj, revelasyon refè a yon bagay oswa yon moun yon fwa ki te kache men ki vin devwale. Se sa mo revelasyon vle di. Nan kesyon ki poze, kisa k te kache o ki moun ki te kache ki devwale? Se Jezikri nan glwa li. So liv la pale nou osijè de Jezikri nan glwa li. Nan lòt liv yo, o soti de Ansyen a Nouvo Testaman, avan nou jwenn Apokalips, tout liv yo te pale de lanmò li, de la rezireksyon li, soufrans li, men pa anpil nan yo pa pale sou sa nou kapab di glwa fiti li. So liv Apokalips la baze sou sa. So, se sa nou wè Jan kòmanse avèk li. So li ban nou esans liv la, se revelasyon. Se yon liv de revelasyon ki revele a nou menm. Dezyèm karaktè se tèm santral liv Revelasyon an. M ap repete, tèm santral liv Revelasyon an nan Apokalips chap premye vèsè B. Men revelasyon Bondye te bay Jezikri pou te fè sèvitè l yo konnen sa ki gen pou rive avan lontan. So, sa nou wè kounye a, nou wè tèm nan se Bondye te bay Jezikri, se tèm santral liv la, se Bondye, revelasyon Bondye te bay Jezikri. So, revelasyon de Jezikri, se li ki tèm santral liv la, revelasyon de Jezikri. Pandan ke tout Bib la se revelasyon ki sòti de Bondye, nou ka wè sa nan 2 Timote 3 vèsè 15, li di, Toute écriture est inspirée de Dieu, sa vle di tout ekriti yo sòti de Dye. Men liv Apokalips la konsène Jezikri. Liv la se osijè de Jezi Kris. Nou la avèk mwen. So nou wè ke se Bondye ki revele liv la, lekriti tout enspire de Dye. Men liv Apokalips la se osijè de Jezi Kris. Sa se tèm santral liv Apokalips la. Nan twazyèm karaktè se sous diven liv Apokalips la. Sous diven liv a Apokalips la. Nan Apokalips chapit premye vèsè C, li di, Men revelasyon Bondye te bay Jezikri pou l te fè sèvitè l yo konnen sa ki gen pou rive avan lontan. So nou wè ankò, sous la se Bondye. Paske li di, men revelasyon Bondye te bay Jezikri pou te fè sèvitè. Kiyès ki te bay l? Bondye. So sous liv la se Bondye. Liv Apokalips la se kado Papa a bay a Pitit li Jezi Kris nan yon sans ki pwofon e mèvèye pou tout sa l te fè pou nou, jan l te aksèpte volontèman mouri sou lakwa, resisite e retire nou di tenèb, di monn tenèb a a wayòm limyè li. So, liv Apokalips se pòsyon eritaj Papa bay a Pitit li pou montre bèl pouvwa Kris la nan tan k ap vini an. So, Bondye bay li spesyalman pou nou ka konnen reyèlman kiyès Jezikri ye nan non sèlman nan tan sa a, men nan tan avni k ap vini an. So, nou gentan wè esans liv la. Dezyèm nan, nou wè sous liv la. Katriyèm bagay, ann nou wè moun ki te benefisye liv la. Moun ki te benefisye liv la. Sonje byen, nou wè nati esansyèl liv la. Dezyèm sa nou wè.